amours, kòman nou ye? So mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki toujou la avèk mwen, ki toujou kòmante, ki toujou gade videyo m yo, konnen ke m renmen nou anpil. Men ou menm ki gade yon videyo, de videyo, twa videyo ki poko abòne a chanèl la, so pa neglije abòne a chanèl la, like epi pataje, kòmante. Ret branche pou videyo a mes amours. Jan nou ka remake mwen vrèman excited, sa fè sa mwen vin reponn a tout kesyon ke nou te poze m yo. So, nou pral kòmanse ak kesyon yo. So gon moun ki mande m ki vrè non m e kote Sach Bonita a sòti. Vrè non m se Getchina, m pa oblije bay non tout non. Vrè non m se Getchina, e Sach Bonita a, Sach la sòti nan Sachka. Non m gen Sachka, so Sach la sòti nan Sachka, so m vrèman renmen Sachka, m toujou di Sach. Epi gen moun ki rele m Sach, gen moun ki rele m Sachou, kounye a m tou ret kite Sach. Bonita, nou konn Bonita vle di bèl an espanyòl, so sa nou ka remake. Sach Bonita. Ok. Epi gen youn ki di m, ki plan m pou 2021 an? Pou plan m pou 2021 an, si Bondye vle, premyèman se pou m plis konnen Bondye, plis kòmsi antre m sou li. Dezyèmman pou m etid mwen an, etid mwen pou m konsantre m, pi konsantre m sou li. E twazyèmman, ki se afè biznis ke m ap regle pou m pote siksè ladan l. Epi katriyèmman pou m kòmsi e plis bagay fanmi m, zanmi m, tou e tou. Epi gen siksè nan lavi an. Plis gen siksè pou m wè plis chemen siksè m. Se tout plan sa ke mwen genyen. Gen yon moun ki di m, èske ou cool oubyen ou dwòl? Mwen kapab di mwen tou lè de. Mwen cool lè pou m cool, mwen dwòl lè pou m dwòl. Men m kapab di dwòl la plis ke cool la. Paske mwen vrèman dwòl. Pafwa mwen tèlman dwòl, m konn pa anvi pale a ankenn moun, pafwa m konn santi se pou kò m pou m rete, jis rete avèk mizik mwen sèlman. Fè m konnen ke mizik lan se tout mwen bagay sa yo. So mwen plis, mwen cool, mwen dwòl, mwen cool. Lè m pran cool lan, mwen konn tèlman ap fè w ri, ri w ap vrèman griyen dan w, w ap anvi genyen m kòm zanmi w, w ap anvi genyen m nan kontak ou. Men lè moman dwòl la vini, w ap panse ke pi move moun ke m genyen so. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen mes amours. Gon moun ki di m ki manje prefere m. Manje prefere m, m kapab di mwen pa tèlman gon manje prefere paske mwen manje, mwen manje tout man, non m pa manje tout manje, à vrai dire. M pa manje tout manje à vrai dire, men m kapab di ke kèk manje ke m renmen, plis manje prefere m li plis e diri sòs pwa legim oubyen kole tou. Ya. On moun ki di m pale m enpe de mwen. Pale m enpe, pale enpe de mwen. Mwen se Getchina, jan nou ka di, jan m ka di an. Mwen gen 25 an. Epi mwen kòmsi ap etidye, mwen se yon etidyant, m ap travay, epi m ap regle bagay biznis mwen tou. Se sa ke m ka di. Si ou pa satisfè, m swete ou poze m kesyon anba epi m ap reponn ou. Ki laj mwen? Ou gentan di ki laj mwen, mwen gen 25 an. Ou gen mennaj? Yes, mwen gen mennaj. Wi, mwen gen mennaj. Kisa w fè nan tan lib ou? Nan tan lib mwen, kisa m fè nan tan lib mwen? Se tande mizik, pafwa fè lekti, epi gade feyton. Ya, se sa. Gen youn ki di èske mwen manje anpil? Mwen manje mezi vant mwen. Non. M manje anpil. M ka di m manje anpil. Paske mo mezi vant lan, se pa vre. Paske m konn tèlman manje, m manje plis ke mezi vant mwen, m konn pa ka kanpe, m konn santi vant mwen ap eklate. So yeah, mwen manje anpil. So si nou wè m gwosè sa, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen mes amours. Gon moun ki di m, kilè m ap vin ak mennaj mwen sou channel la. So guys, lè ke li deside vini sou channel la, but malerezman, erezman li toujou nan channel la, ou gen dwa pa konn kiyès, men li toujou nan channel la. Hi babe. What's up? What's up? Fon ti kout parèt pou yo ka wè w. Hey guys. Ok, mes amours. M kwè nou pral sezi, wi. M kwè y ap sezi, wi. Ok. Gon moun ki di m, Do you want kids? Because I wouldn't mind being the daddy. Li serye mes amours? Èske se, li di m konsa, èske mwen vle timoun paske li pa mind pou l se papa a? Èske nou serye? Mwen, li deja papa a. Yes, mwen vle timoun. Yes, mwen vle timoun. Mwen vle timoun, men pou kesyon de papa, ou deja konnen se ou ki papa. Why ou poze kesyon sa? Ok, e, gon lòt moun ki di m, How old are you? Ok, I'm 25. Mwen gen 25 an. Epi li di m, do you like to travel? No. No. What places would you like to visit? I think Cuba, Paris. So, ok, li di m konsa, mes amours, ki kote mwen ta renmen vizite? Mwen ta renmen vizite Cuba oubyen France, Paris. Yeah. Kisa ankò? So, m te plen kesyon, wi. Kote yo ye la? Ok, mes amours, se tout kesyon sa ke mwen vrèman wè. M pa wè lòt. Yeah, se kesyon sa ke mwen wè, mwen pa tèlman wè lòt. Ok, pou ou, Frederick? I'm 25. So, I don't like to travel. What places would you like to visit? So, Cuba and Paris. So, se tout kesyon sa ke m te gen pou nou, mes amours. Mwen pa wè lòt kesyon. Si m ta gen lòt kesyon, fè m konnen nan kòmantè la epi m ap vin avèk kesyon yo pou nou, mes amours. So, e si w ta vle konnen plis de mwen toujou e kontinye poze kesyon, poze kesyon, poze kesyon. Se tout kesyon sa ke m te vin reponn, mes amours. Mwen espere ke nou satisfè avèk kesyon an. E si nou renmen kesyon yo ak repons yo, jan m reponn yo tou, bay videyo a yon like, pa bliye pataje, kòmante. Pataje, kòmante, mes amours. E m ap vin avèk yon pwochen videyo pou ou. Bye!.